Today in an episode of Sak Pase HMI. Ki ka nou gen nan men nou jodi a la? Pasyan sa te nan zen yo pran yo vin lage l la devan nou an, nou pa konn sa pou nou fè ankò. Manti, kòman pasyan rele? HMI. Oh, sa HMI gen? HMI tonbe! HMI tonbe, HMI pa ka leve! Mezanmi. Sa nou ba li? Nou ba li 2 doz albòm. Nou ba li 2 doz albòm. Wi. Li pa leve. Non. Oh, men tout bagay ok, m tande djakout number one nan la, sa nou ba li ankò? Plizyè milyon views wi. Nou ba l plizyè milyon views, li pa leve? Oh, Jezi. Talè, ban m tande ankò. Men m tande kle kou a la. Talè, fò m tcheke dosye a ankò paske sa pa nòmal. Oh, 2 doz albòm, li pa leve. Mezanmi, talè. Men n ap fè, men, dòk, dòk, men n ap pèdi, dòk, n ap pèdi HMI la. Dòk, dòk. Bon nou festival, bon festival, fò nou ba l festival nan lestomak nou. Ok. Bedjine Kadilak, 20 pousan. Li pa leve non, li pa leve non. Vibe Nu Look, 40 pousan. Chaj. Li pa leve non, dòk. Li pa leve. Oh, dòk, li pa leve non, dòk. Sa n ap fè, fò nou ba l yon lòt bagay nan lestomak nou. N ap ba non, dòk. Nou prale pi wo, nou prale pi wo. Dreamix Kenny, 80 pousan. Chaj. Clear. Oh, Senyè! Mezanmi, sa n ap ba li? Mezanmi, yon dènye bagay li bezwen. Dènye bagay, dènye bagay. Ti Joe Zeni. Oh! 100 pousan. Oh! Charge! Clear! Yo te pale wan! Yo te